M ap kontinye. E, donk, m te di nou sa deja, donk, se kat tranch, se kat pwen edikasyon li menm, sistèm edikasyon isit la l genyen. Donk, nan edikasyon li menm fondamantal la li menm, donk, se yon edikasyon ki obligatwa. Epi apre sa, nou pase nan twazyèm nan ki se edikasyon segondè, jan nou konn tande l an espanyòl yo di educación media. Ya? Educación media li menm tou li obligatwa isit la, la nan Chili, donk li gen pou wè avèk konstitisyon Chili nan sans sa. E edikasyon sa li menm li genyen ladan li kat nivo sèlman. Primero medio, segundo medio, tercero medio, cuarto medio. M te ka di se, m te kapab di, e si nou menm nou gen reto filo isit la, la, m kwè, di katriyèm segondè, li menm se kòmsi se li menm, se, nou ka, katriyèm segondè, nou kapab di, premye segondè, dezyèm segondè, twazyèm segondè, katriyèm segondè, se sa m te kapab di. Ya? E di tradui l, donk, nan kreyòl, nan bon ti mamit. Epi, donk, nan kad edikasyon segondè a li menm, donk, li genyen diferans avèk edikasyon, ki diferans li genyen avèk edikasyon primè a? Edikasyon li menm primè a, nou menm nou wè ki fondamantal, basik a, nou kapab di a. Isit la li menm, donk, se yon sistèm piblik e yon sistèm prive ki resevwa sibvansyon. Ya, e di pou li menm li kapab resevwa yon seri de elèv. Sistèm piblik la li menm, li reprezante pa, gen kèk zòn jiska prezan se meri yo, men yo kòmanse ranplase yo depi kèk tan avèk sa yo rele sistèm edikasyon lokal piblik sa. Ya. Epi kounye a la, nou menm nan kad edikasyon medya, edikasyon segondè a li menm, edikasyon medya, ki obligatwa tou a, li menm li genyen yon lòt sistèm ki se yon anrejistreman ou fè nan sa yo rele sistèm admisyon eskolè. Eskolè. E di nan sans sa, an espanyòl, sistema de admisión escolar. Ya? E di se la, e di tout bagay yo gentan fèt an liy. E di donk, ou dwe, donk, antre nan sistèm sa. E pou antre nan sistèm sa, gon seri de link ke Bazil te kòmanse ap pataje ansanm avèk nou, pa egzanp, sa yo rele Ayuda Mineduc, e m kwè genyen, egzakteman genyen, si nou menm nou monte sou Google, nou mete sistema admisión escolar, e di m kwè nou menm n ap kapab jwenn ya paj ki gen pou wè avèk paj, avèk sistèm sa. Li menm li genyen yon paj ki rele sistema de admisión escolar.cl. Donk, m pa konnen si Bazil li menm egzakteman, jan Bazil li gentan pataje l ansanm avèk nou an. Donk, se sa. Se nan paj sa nou menm nou kapab antre ladan li pou kapab postile. Ya, pou kapab postile. E di la yo menm yo pral mande w, e di tout eleman ou ta sipoze genyen efektivman, e di ou menm pou kapab postile ladan. Donk, pou kapab postile, donk, nan edikasyon, nan sistèm, nan, sa, nan edikasyon segondè isit la. Pou sa ki gen pou wè avèk edikasyon siperyè a li menm, edikasyon siperyè a isit la, li se yon edikasyon opsyonèl. Sa di, se pa obligasyon Leta, se pa obligasyon kote gen pa konstitisyon ke tout timoun dwe al nan edikasyon siperyè. Edikasyon siperyè a, donk li menm li opsyonèl, li la pou moun ki vle, moun ki gen posibilite pou met tèt yo ladan. Ya. E nan edikasyon siperyè a, e ladan nou menm n ap pale de inivèsite, etid inivèsitè, e ki genyen, donk, pou pi piti 3 zan, genyen ki gen 4 an, oswa 8 semès. Epi tou, nan kad sa tou genyen etid inivèsitè epi genyen etid teknik. Ya, etid teknik la, li menm li mwens. Etid teknik la, li gen dwa 2 zan. Ya, jeneralman, inivèsitè a li 4 an, e etid teknik la, li menm, li kapab 2 zan. Alòs, se sa li menm ki se chema sistèm edikasyon nan Chili a. Li gen 4 faz ladan l, edikasyon parvularia, edikasyon fondamantal oubyen edikasyon primè, edikasyon basika, epi nou gen edikasyon segondè, nou kapab di edikasyon media an espanyòl. Apre sa, nou pase a edikasyon siperyè. Alòs, Kounye a la, etap nou pral pase a li gen pou wè avèk ki jan nou menm nou kapab enskri timoun yo nan jaden piblik. Paske donk, Bazil te gentan soulinye yon kesyon donk sou sa deja. Donk ki genyen aspè avèk si nou menm nou gen dwa pou timoun nou antre lekòl. Alò, sa li se yon deba ki enpòtan. Wi, avan sa, Jimmy, m vle di yon bagay, avan menm nou pase nan lòt sijè a. E anpil fwa, nou genyen frè ak sè nou yo ki ap vwayaje, ki vin, ki vwayaje, swa ki antre nan reyinifikasyon familyal, swa ki rantre avèk viza, men ki toujou genyen menm konsèp peyi Dayiti ya nan tèt yo, si yo pa genyen yon mastè swa an medsin oubyen an syans jiridik, e se kòmsi yo pa moun. Donk nou vle tou kenbe pati sa pou n di ke isi nan peyi Chili, bon, m p ap di nan peyi Chili sèlman, nan peyi etranje yo, e karyè pwofesyonèl yo, e yo genyen de valè eksepsyonèl, souvan fwa menm yon ti jan a ekilibre avèk moun ki gen yon karyè, tankòm yon medsen, yon enfimyè, yon bagay konsa. E poukisa m di sa, se pou jis pou nou kapab nou menm, si timoun yo vle gen yon matyè teknik nan men yo, pou n pa dekouraje yo, pou n pa mete nan tèt yo dirèkteman fòk yo gen yon doktora, e ke yon bagay teknik. Paske nan bagay teknik lan, yo, le pli souvan, yo konn rive atenn objektif yo pi rapid. Efektivman, donk, efektivman, m dakò avèk sa, donk, m panse ke sosyete a li menm, donk, li genyen tout divèsite sa ladan li, donk, Chili se yon egzanp nan sans sa. E gen anpil moun ki fè etid teknik jounen jodi a, donk yo, ekonomikman palan, yo genyen avèk etid teknik yo a, yo gen plis posibilite, donk, estabilite ekonomik ke moun ki fè inivèsite. Donk, ke moun ki fè inivèsite. Alò, e di bagay la, li menm, li pa la, li pa lan mezi la, li pa lan bagay sa yo jounen jodi a, donk, nan sosyete sa yo. Donk, mezi la, li menm, li lòt kote, pa egzanp, li lòt kote. Sa w ka pote, sa w ka bay, kijan ke w ka fè eksperyans yo transfòme an siksè. Efektivman. Donk, jounen jodi a, e di, donk, gen moun ki gen yon etid teknik nan men l, e di moun nan, e di donk li pi byen plase, li pi byen chita ke yon moun ki efektivman ki fè inivèsite. Donk, vice versa, e di w ap jwenn bagay sa yo, e se sa k fè jounen jodi a, donk, gen yon pakèt moun ki pa genyen, e di donk, nan sosyete sa, efektivman, e di, pa genyen fòm sa, e di, move je sa pou nou konn wè, e di, move je, e di ki teknik, non, ki bagay teknik sa, m pa nan teknik, e di, bagay sa yo prèske pa konsa isi a, paske donk, yo gen pwomosyon yo fè pou bagay, pou teknik lan, donk, yo genyen tou chan travay ke yo montre, e di ki pèmèt ke moun nan li menm li kapab genyen dinite e estabilite. Alò, se byen sa. Ebyen, Jimmy, e sa, paske se sa m ap di w, emisyon sa se yon emisyon a karaktè enfòmatif e fòmatif. E donk, poukisa m di sa, se paske, n ap raple w, man, brother, jounen jodi a, yon moun ka nèk chita lakay li, li enskri Lafrans, li enskri Harvard, li enskri yon pakèt lòt kote, epi l chita atravè teknoloji, li aprann tout sa pou l genyen. Apre sa, voye yon tès pou li, l pase l, epi moun sa, l ap fè kòb, l ap fè, èske w konprann, ke l al chita anndan yon inivèsite pou l fè 7 an. Donk, mwen se la li enpòtan tou pou nou mete an valè lè teknik. An nou avanse. Efektivman. E, alòs, jan m t ap di l deja, e di donk, pou nou wè nou menm, etap ki jan nou menm pou n enskri, pa egzanp, nan timoun nou nan jaden, nan pwosesis edikasyon nou pa nou lari a, edikasyon pou timoun pi piti. E paske jeneralman, se yonn nan bagay, e di ki genyen anpil pale ladan l. E gen anpil pale ladan l, se sa k fè yè, e di donk nan emisyon yè a, mwen te fè yon apwòch pou m te kapab fè yon apwòch enpòtan, donk pou nou menm kòm imigran, non sèlman imigran yo, men sitou, e di kominote lokal la, e di pou yo menm, donk pou yo pa avèk naratif la, yo kenbe li yon lòt sans, sinon ke donk ke bay naratif la yon jan pou moun nan li menm li kapab konprann ke bagay la li pa sèlman E li pa sèlman ke, pa egzanp, jan m te di sa yè a, ke, a, se paske se imigran, yo menm, se yo menm ki gen priyorite. Donk, m pral rive sou sa kounye a la. Donk, kijan nou menm pou n enskri nan jaden danfan yo, e di gen nan jaden danfan, e di nan kesyon ki gen pou wè avèk edikasyon pa pou lane a, isit nan Chili, gen de gran enstitisyon. Yonn ki rele Junji, lòt la rele Integra. Junji a li menm, li se, an espanyòl, yo rele li Junta Nacional de Jardines Infantiles. Junta Nacional de Jardines Infantiles. Integra, m pa raple m ni byen, m pa raple m, m pa kwè Integra li menm li di, donk sigla li menm li genyen yon bagay li di efektivman, men m pa raple m byen. Men Integra, e di donk se lòt sistèm. Ya? E di sistèm Junji a li menm li plis estatal, jan m di a, li plis de leta, egzakteman. E Integra li menm li se yon bagay tou ki gen pou wè avèk fon leta ki fè l fonksyone. Mwen, m pa raple m byen, e si tou lè de se leta estrikteman, yo pou leta estrikteman, m rete kwè ke Integra li menm, li genyen yon rapò avèk leta ki gen pou wè avèk finansman. Ya, paske, e di pa egzanp, nan Integra, nou menm nou ap jwenn plizyè fòm ki konn rele yo, yo konn rele yo VTF. VTF a li menm, oubyen an kreyòl, VTF, li se yon sig ki vle di via transferencia, e di, fon vi, e kòmsi, se kòmsi se yon bagay ki gen pou wè avèk ke mwen menm, donk, jaden sa, byen ke se mwen menm ki bay kòb pou fè l fonksyone, men se yon lòt moun k ap administre l. Ya, e di, donk se sa, an grosso modo, m panse nan yon moman done, m ap kapab fè chema sa yo, e m swete sa, donk menm si se pa jodi a, menm si se pa nan emisyon sa, n ap kapab gen yon dokiman ki fè chema sa yo pou plis konprann yo, ya. Men se sa, se Junji e Integra ki kapab, e di ki nan kesyon ki gen pou wè avèk edikasyon patvoulari a, e di se de enstitisyon sa yo yo menm ki genyen e ki pou wè avèk sa. Ya. Ki dokiman ki nesesè? Donk, pou Junji, yo di se dokiman nesans timoun nan. Yè, nou t ap pale de bagay sa. Lè timoun nan li menm li fèk fèt, isit la la, yo bay yon dokiman ki si rele partida de nacimiento. E di matwòn nan li menm, matrona a, e di moun sa, e di, nou kapab defini matwòn nan kòm jinekològ, men se pa sa li efektivman, se donk, osea non, m pa pral di nou kapab defini l. Paske youn nan matwòn nan li menm, donk, nou menm an Ayiti, donk, m pa konnen, an Ayiti pa moman nou konn pran matwòn nan, e di, nou konn pran matwòn nan, nou konn pa pran matwòn nan pou doktè, m pa sonje, oubyen nou konn pran matwòn nan plis, nou konn ap pran l panse avèk fanm saj. Men, donk, a vrè di, bon, m pa medsen, m pa kapab di anpil bagay sou sa. Men matwòn nan li menm, li se espesyalis ki la pou wè kesyon gwosès, se di, lè moun nan ap akouche a. E sa ap mye lè di lè m esplike nou l konsa, e di ki gen menm fonksyon avèk sa nou kapab di fanm saj la, men fanm saj la li menm nou konnen se yon bagay tradisyonèl. Men matwòn nan li menm se yon bagay moun nan etidye l, fè yon pakèt tan, se yon pwofesyonèl, li a, e di byen kanpe. Ya, m pa di ke fanm saj la pa byen kanpe non, e di nou gon valorasyon fanm saj la de tout fason, e di donk fanm saj la byen kanpe tou. Men, n ap pale pou n kapab defini bagay yo, e di pou n kapab bay klète nan bagay yo. Matwòn nan, li se yon pwofesyonèl, e di ki etidye, e di donk ki, e di ki se yon pwofesyonèl pwòpman tèl. Ya. E di se li menm ki siyen papye sa ki di, a, timoun nan fèt avèk tèl pwa, avèk tèl bagay, e di donk men kijan timoun nan rele, elatriye. Ya, e se dokiman sa, yo rele l an espanyòl partida de nacimiento. Epi yo mande kat idantite, oubyen DNI, oswa paspò, paran oswa moun k ap pran swen timoun nan. Ya. Kat idantite a, donk, se sa nou konnen an. Donk, lè n di kat idantite a, nou kapab di rout la, sa nou konnen, dokiman sa a ki nan Chili a, ke nou konnen an. Ya. DNI a li menm, li plis, lè yo di DNI, e paske nou menm n ap pale, paske kat idantite a nou kapab di se yon DNI li ye. Ya. Dokiman nasyonal didantite, DNI, dokiman nasyonal idantite sa, e di pa egzanp, si w genyen e kat idantite peyi w, pa egzanp, mwen menm ann Ayiti, m te gentan genyen kat DGI a, epi m te gentan genyen lòt kat 10 an. Aprè sa, m tande yo t ap pale de yon kat, yon kat Lamòt, bagay sa yo. Men m pa konnen, paske m gentan, m kite Ayiti depi 2010, depi lè a, m se yon pakèt bagay m gentan pèdi. Men kat nou menm nou te genyen pou n t al vote, m sonje kat sa yo te fè l pou 10 an, yo te pèmèt nou vote, epi se li menm ki ta pral ranplase, ki ta pral gen kòm kat idantite nou an, m t ap pale de li. Sa yo yo menm yo se DNI, pa egzanp. Ya. E di, DNI, e di, donk nou bezwen idantite paran timoun. E di sa li menm li pa gen pou wè avèk konsidere sitiyasyon migratwa moun nan. E di byen ke moun nan li menm li gen dwa gon sitiyasyon migratwa iregilye, Men nan pwosesis sa a, yo pa, se pa pwoblèm ni. Sèlman yo bezwen genyen dokiman ki sètifye se tèl moun ki papa, oubyen ki manman, e di moun ki pral, e nan moman sa a, e, kòman m te kab di sa, ki pral, e paran timoun nan, e di ki pral moun ki pral responsab timoun nan, nan kad enskripsyon nan lekòl sa. Ya. E pou entegra, se dokiman sa yo sèlman. Pou entegra, ki sa yo mande w? Yo mande w dokiman nesans timoun nan, partida de nacimiento. Epi yo mande w yon sètifika kontwòl medikal ki soti nan CESFAM. Ya, yon sètifika kontwòl, e di an espanyòl, gade m gentan bliye kòman yo di l an espanyòl, ban m chache l kounye a la, nan pati ki espanyòl la, epi m ap di nou li rapid vit. An espanyòl, sa li menm li rele, e certificado de control médico. Ya. Li pa gon lòt non, a vrè di, m panse li te gon non an patikilye, non. Sètifika kontwòl medikal la, e di sa yo menm nan CESFAM ki atache a zòn lakay ou, paske ki jan bagay yo fèt isi a, e di sant sante yo menm, e di CESFAM nan li menm li sinifi sant sante lafanmi. Ya, sant sante lafanmi yo, yo menm yo genyen yo nan tout komin. Chak komin gen plizyè sant sante lafanmi, jeneralman. Ya, e chak sant sante lafanmi li menm li afekte a yon zòn. E di, nan zòn kote nou menm nou ap viv la, e di nan zòn kote nou menm nou enskri nan sant sante a, se la y ap ba nou sètifika sa a ki gen pou wè avèk kontwòl medikal la. Ya. Epi, gwo pawòl sa a ke Bazil pa t kapab sonje a, sa yo rele rejis sosyal kay la, RSH a, RSH, Registro Social de Hogares. Registro Social de Hogares, RSH. Sa li menm, se nan minisipalite, nan meri a, nou menm kote nou rete, nan meri ki afekte avèk kote n ap viv la, nan komin nou ye, se la nou menm nou pral mande dokiman sa. Se dokiman li menm ki montre kòman sitiyasyon ekonomik nou ye nan Chili, se dokiman sa, e di li a yon dokiman ki a 100 pou 100, m te kapab di. Lè m di a 100 pou 100, e di donk, m ap eseye esplike l pi byen. Donk, e pa dokiman ki a 100 pou 100 non, sinon ke se kategorizasyon yo fè pou kapab di, men nan ki nan sitiyasyon ekonomik fanmi yo ye. E di ki fanmi ki pi vilnerab e ki fanmi ki mwens vilnerab. Lè m di a 100 pou 100, e di nan kategorizasyon. E di gwoup ki de 44 pou, gwoup ki nan 0 a 40 pou 100, e di se gwoup sa li menm ki e gwoup ki pi vilnerab la. Se konsa bagay la ye. Ya? E di nou gen gwoup ki pi vilnerab la, ki se de 0 a 44, a 40 pou 100. Apre sa, nou kòmanse monte de 40 pou 100, pa egzanp, a 5, a 60, 70, sa se gwoup moun e di ki plizoumwen, e di moun nan, e di donk li gon kondisyon ki mye. Epi la, lè w kòmanse de 70 a 90, la se moun ki genyen, ou de 70 a 100, la se moun ki genyen, e di pi bon kondisyon, pi bon nivo. A wè, di, donk, nan kesyon Chili a li menm, donk sa a, li se yon faktè. Ya, paske, donk sa li menm, li pa bagay ki defini, pa egzanp, sitiyasyon sosyal, lè m di sitiyasyon sosyal la, e se paske gen moun ki gen sitiyasyon sosyal ki pa bezwen yon rejis sosyal kay, e di yon registro social de hogar. E di moun nan sèlman ke li ap viv, paske li gen kondisyon, e di moun ki nan sa, nan sektè ekonomik yo rele yo ABC uno isit la, la nan Chili. M panse sa li menm li son lòt emisyon ke nou menm nou kapab prepare avèk Bazil, e di nou kapab prepare, e di moun kapab pale sou yo. Ya, e di pou nou pa pèdi tan nou, donk, paske lè a li menm li gentan ap fini la, e di mwen pou m kapab fini avèk prezantasyon sa, e di nou pa pral chita pou m esplike nou plis bagay sou bagay sa m t ap esplike nou an, sinon ke se RCH a, ki se Registro Social de Hogares, ki se yonn nan dokiman nou menm ap bezwen nan kad ki gen pou wè a enskripsyon nan enstitisyon ki rele Integra. E di n ap bezwen dokiman nesans timoun nan, sa yo rele partida de nacimiento a. Ki kote nou menm nou pral fè partida de nacimiento a? Sa a li menm li enpòtan kòm bagay. Lè timoun nan fèk fèt, e di, lè timoun nan fèk fèt, e di gen yon papye yo bay, yo bay ki rele partida de nacimiento, jan m te di a. E di partida sa, e di dokiman sa, se dokiman ki pèmèt ke nou menm nou ale nan registro civil isit la, e di moun ki manman ak papa timoun nan pou l kapab bay timoun nan yon acte de naissance. Ya? Paske premye dokiman an li menm se yon dokiman ki di, a, men timoun sa li fèt tèl lè, li fèt a tèl pwa, li fèt a tèl, kòman rele a, a tèl wotè, elatriye, e di, sa li menm se premye dokiman sa, men ak, sa yo rele ak nesans, ak nesans lan, e di se nan rejis sivil yo al dwe al fè sa avèk premye dokiman matwòn nan li menm li ba nou. Ya? Alòs, donk, nan kad konki, sèlman n ap bezwen dokiman nesans timoun nan, kat idantite papa, ou manman, oswa DNI, oubyen paspò. Yon dokiman idantifikasyon, an jeneral. Si se sa yo mande sèlman nan kad konki. Dokiman nesans timoun nan, e sa ki gen pou wè avèk, ya, yon kat idantifikasyon paran timoun nan. Swa manman, swa papa, oubyen moun ki an chaj li egzakteman. Ya, sa yo menm yo konn di an espanyòl la tutor o tutora. Ya, on titè. E pou entegra, nou menm nou gen, m ap fini la. E pou entegra, nou menm nou gen dokiman nesans timoun nan. Anplis de sa, yo mande nou sètifika kontwòl medikal nan sant sante ki pi pre lakay nou. E sa yo di ki se RCH a, RSH a ki se Registro Social de Hogares, oubyen an kreyòl, rejis sosyal kay. Ke nou menm nou kapab mande nan minisipalite nan kote nou rete. Donk se sa yo di nan kesyon ki gen pou wè avèk edikasyon parvularia pou n enskri timoun. Ok. Youn nan bagay, yeah, exactement. Youn nan bagay ke, e, ou konnen, jan m toujou di lan, e nou ap fè televizyon, e tout televizyon toujou mache avèk imaj, e se sa ke nou ap fè, se radyo televizyon Pale Atis. Nou salye chak grenn moun ki konekte ansanm avèk nou, k ap swiv emisyon sa a ki se Marc Divine pran avèk nouvo ribrik sa ke gen ladan l lan ki se Tou Giya Periplo. Jan nou t ap pale a Jimmy, fòk nou raple moun yo tou, e sitou konpatriyòt nou yo, e ou ka fè tramite yo an liy tou. Se sa ki enpòtan paske jodi a tout bagay yo vin dijitalize. Si ou entèlijan, ou gen Clave Única, donk gon pakèt tramite ou ka fè an liy. Pa egzanp, jan nou te pale de RSH a ki se Registro Social de Hogares la. Donk nou mete li sou ekran pou ou, ke w ka wè de kisa n ap pale a dirèkteman. Èske w konprann, Jimmy? Efektivman. Donk, m panse la, ou gen rezon pou vin tande emisyon sa a. E mwen youn nan bagay ke m vle di, Jimmy, moun k ap fè emisyon espanyòl la, ki ap pale de menm sa w ap pale la an espanyòl, li genyen yon ansanm de moun ki vin tande, ki vin aprè k al gade, k al ba. M panse ke nou menm kominote ayisyèn nan tou, fòk nou fè efò a pou nou vin tande, pou vin poze kesyon, paske mwen menm avèk Jimmy konn sa a deja. Ok, nou konn sa n ap fè a, dayè, tout tramite yo se nou k fè yo pou tèt nou. Petèt ke ou menm ou pa konnen l, gon lòt moun ki pa konnen l. Si w vini, ou vin poze kesyon, ou vin poze Jimmy kesyon, se si ke, ebyen, w ap, non sèlman w ap aprann, e w ap fè yon lòt moun aprann tou. Èske w konprann? Ou p ap kite moun ba w manti, paske la, nou pa ka ba w manti online la. Si nou gon yon bagay ke w di nou pa konprann, kisa n ap fè Jimmy? N ap di w konsa, ok, nan next emisyon n ap vin pote l pou ou, paske nou pral byen apwofondi nou, jis pou nou kapab pote l pou ou. Èske w konprann? Donk, mwen se li enpòtan pou nou vin gade e tande ansanm avèk nou emisyon Tougè a Periplo. An nou kontinye, Jimmy. E wi, efektivman, donk, jan Fernanda te di l la tou, donk, men jan Fernanda te di l la, donk, gen de bagay, donk, Periplo, jounen jodi a, donk, yo menm ki nan, kòm La Morada, ki se yonn nan estrikti sa a, e di li menm ki plis konekte avèk teritwa, ki plis konekte avèk imigran yo. Li di gen de bagay k ap fèt la aktyèlman la, li di gen de kesyon nou pral poze, yo menm yo gen dwa pa kapab reponn li nan moman an. Men, yo se yon bon pon, pa egzanp, pou fè kesyon sa li rive, pa egzanp, keseswa sèvis migrasyon, keseswa ak enstans ki konsène, li di pou kapab ba nou repons a kesyon sa. Li di se yonn nan bagay ki enpòtan, donk, nan sans sa, li di yonn nan bagay Periplo li menm l ap bat pou l leve. Donk, sitou pou moun ki nan kontèks riral yo, li di ki moun ki gen plis difikilte nan kesyon aksè a enfòmasyon sa yo. Donk, n ap bat, n ap fè efò pou n wè kòman n kapab fè sa rive jwenn yo. Donk, se poutèt sa li gen yon enpòtans kapital, mesye dam, donk, ke nou menm nou kapab pataje sa avèk lòt moun, pataje l avèk zanmi nou, pataje l avèk moun nou konnen k ap travay nan jaden, nan moun ki ap travay nan jaden yo, repataje l avèk lòt moun nou konnen k ap travay nan jaden, ayisyen parèy nou, yon fason. Donk, pou ti bagay sa yo, donk, ki la, e di, donk, ke petèt gen kèk moun ki kapab konn tande yo deja, men, e di, se bon bagay, e di, donk, se yon bagay ki plis k ap pèmèt ke nou menm nou kapab plis apwofondi tèt nou, donk, ke nou pa genyen pwoblèm, e sa tou pèmèt ke nou menm nou pa oblije al peye yon moun yon pakèt lajan, pa egzanp, pou fè yon seri de bagay ke nou menm petèt nou te kapab fè, e di otonòm pou tèt pa nou. Donk se sa, e di bi, e fonksyon, e di pwogram sa tou nan sans sa. E epi, donk, kòm m konnen lè a li menm l ap kouri, donk m te vle, donk, pou m kapab fini nan sans sa tou, chita sou deba ki te genyen rapò avèk yè a. E di, kenbe nan tèt nou, mezanmi, ke timoun fanmi, e di timoun lafanmi migran yo, yo di yo gen priyorite nan jaden, nan jaden Hunji yo sitou, men se si gen plas. Ya, e di sa yo rele, donk, an espanyòl la, si gen cupo. Ya, alòs, e deba sa li menm li enpòtan. Ya, se pa ke kesyon timoun, e di, e se pa ke kesyon paske nou menm nou se imigran, e di pitit nou an, donk, ipso facto, otomatikman li menm, li genyen priyorite sa. Alòs, poukisa? Paske lè m di l konsa, donk jounen jodi a nou konn naratif sa yo deja, donk, men gen prezidan, gen kandida prezidan, gen pakèt kandida prezidan, gen pakèt moun k ap viv bò lakay nou, sou entènèt la nou toujou ap wè yo deja, ke gen moun nan li menm li repwoche ke, non, Chili se pou Chilyen, e di, donk leta Chili ta sipoze fè bagay la pou Chilyen anvan. Alò se poutèt sa m vle korije bagay sa, e di kesyon priyorite a. Ya, e di, se pa ke, e di, donk, paske nou menm nou se imigran epi de fason otomatik nou menm nou gen priyorite, non. Bagay la li gen pou wè avèk tout moun ki, e di, sitou nan tranch Registro Social de Hogares ke n sot wè a, ki gen pou wè avèk moun ki de 0 a 40 pousan, ki se moun yo menm yo ba yo tranch moun ki vilnerab. Sa di se moun yo di ou kapab di moun sa li menm li gon sitiyasyon ekonomik ki pa pèmèt li viv byen, pou n kapab di sa nan sans sa. Sa di se moun sa yo, yo di ki genyen priyorite an jeneral. Alòs, nou menm kòm imigran, lè nou fèk vini, nou menm nou la, e di, nou jeneralman, plizyè fwa nou, otomatikman ou jeneralman, tonbe nan kategori sa. Kategori moun ki vilnerab. Se poutèt sa, e di, yo pale de priyorite a. Ya, men e di, yon fason e di, pou ke nou menm kòm Ayisyen k ap tande emisyon sa, e menm jan tou Chilyen, e di pou n aprann yo, paske pou n aprann yo, paske gon pakèt moun ki,